Genyen dè envite pou kapab mennen sijè a maten an, sijè ke nou pral eseye abòde, la question de Jésus. Nou genyen avèk nou konplis gardien de l'ordre ki ap akonpanye nou maten an nan kozri ke nou pral fè maten an. Nou di jodi a, nou pral eseye wè kesyon de l'enfer et le paradis, nou pral eseye wè Jezi an, nou pral eseye wè kesyon de sove a, nou pral eseye gade kòman nou kapab konprann kesyon de sove sa a. Konplis gardien de l'ordre, bien le bonjour et bienvenue dans l'émission Kafou Spirituel. Bonjour, grand complice commissaire de l'ordre dans l'équilibre. Bonjour, tout fan émission Kalfou Spirituel. Bonjour, 10 FM, bonjour Haïti et bonjour le monde. Se yon plezi maten an pou ke mwen pataje panèl sa ansanm avèk ou nan kad emisyon sa ki se Kalfou Spirituel, kalfou kote tout spiritualite ka kwaze a. Kalfou kote ou te mèt piti, ou te mèt gwo, nou ka kwaze la. Ou te mèt sot anwo, nou sot anba, nou ka kwaze la. Paske se kalfou espirityèl li ye. Ou pa bezwen panse ke w se kretyen, ou dimwens lòt la se vodouyizan, se katolik, ou se mason, nenpòt konfesyon relijyez ou, dimwens nenpòt kredo ou pataje, nou kapab kwaze la. E se pou n di ke kalfou sa a, se kalfou kote ke w ap jwenn tout sa ki gen rapò avèk kèlkeswa kwayans li te kapab ye a. Ankò yon fwa, bonjour, e m pwofite pou ke m kapab voye yon kout chapo pou madanm ou. Mèsi, e Yvenson. E nou kontan genyen ou nan emisyon Kalfou Espirityèl. Ebyen, nou konnen genyen de oditè, oditris, vwa sa a pa nouvèl pou yo. Yo konn abitye tande vwa sa a deja nan emisyon Ma famille, ma société. Ebyen, rapid vit, di a fidèl oditè yo kiyès ki Yvenson Neptune. Yvenson Neptune, m pa kwè ke m ap kapab fin defini li la, an reyalite. Si ke m ap pran yon volè patikilye, mwen kapab di le côté social, Yvenson li fèt, li grandi, li gen yon manman tou kòm li gen yon papa. Yvenson, li se yon ansenyan, pwofesè a linivèsite. Li ansenye pli patikilyèman, anfèt, lang vivant, men sitou la lang de Macron. E gen anpil moun ki, sètèn fwa, renmen di Voltaire. Men pou n di ke Yvenson, li pwofese tout de même le journalisme, nou se kominikatè sosyal, sa se le kote sosyal. E, men, jodi a, sou chapo ke nou la, se chapo gran konplis, gardien de l'ordre, de l'équilibre, de Zangi métafizik, anfèt, yon regwoupman ki ap fè espirityalite, anfèt, ki patwone emisyon sa. N ap di ke se sou kouvè sa a nou la jounen jodi a. Nou pa sou kouvè Ma famille, ma société. E se byen vrè ke moun yo ka konn tande vwa, men sa se yon lòt pèsonaj, se yon lòt pèsonalite ki la. E je profite l'occasion pour que mwen kapab salye Zangi e salye gran konplis Zangi an. Lòske m di gran konplis, endistenkteman, La chambre des complices. Le grand complice surintendant, le grand complice intendant, le grand complice, en fait, scribe, grand complice conseiller de l'ordre. Je veux parler de Dany Doré, e ki kwafe enstans sa, BJ ki ta dwe rejwenn nou, ensi ke Carline, le PDG du Fort, e ou menm ki la ansanm avèk mwen, ki se gran konplis komisè de lòd, ankò yon fwa, se yon plezi, e se sou kouvè sa nou la maten an, ni fan emisyon Ma Famille Ma Société pa panse ke m pral di anyen ki gen rapò avèk ni fanmi ni sosyete. Jodi an se la spiritualité, se nan kalfou espirityèl mwen ye. Mwen se yon èt espirityèl byen avan ke m kapab yon èt sosyal. Mèsi pou bèl prezantasyon sa. Nou di jodi a nan emisyon nou, nou pral pale de Jezi. Espesyalman, men kisa nou pral wè maten an? Nou pral wè kòman ke nou kapab repoze pwa lemonn sou do yon sèl moun, ki se Jezi. Nou pral eseye wè la kesyon de sove. Nou pral wè èske gon bagay ki egziste, èske gon bagay ki rele sove vre. Si gon bagay ki rele sove vre, paske yo di, si m ap fè bon chemen an, m ap sove, e gon jijman, e jijman an ka fè m rive nan syèl, oubyen nan syèl la se le paradi, jijman an ka fè m rive nan lanfè. Enben nou pral eseye wè kisa ki lanfè, kisa ki paradi a. Ebyen n ap pran pousyè poz mizikal, n ap retounen pou nou kapab rantre pou nou pale de Jezi. La terre et les ruisseaux, le vent et le soleil. Que c'est bon, que c'est beau. Et il y eut un soir, il y eut un matin, il y eut ton regard et ce bout de chemin. Il y eut notre histoire et ce morceau de pain. Les saisons et la joie, les fleurs et les oiseaux. Il y eut toi et moi. Que c'est bon, que c'est beau. Et il y eut un soir, il y eut un matin, il y eut ton regard, oh, et ce bout de chemin. Il y eut notre histoire et ce morceau de pain. Les labours et les prés, les bergers et les troupeaux, le raisin et le blé. Que c'est bon, que c'est beau. Et il y eut un soir, il y eut un matin, il y eut ton regard et ce bout de chemin. Il y eut notre histoire et ce morceau de pain. Nous le ferons, c'est sûr. Sera-t-il pour bientôt ce monde au ciel d'azur ? Dieu dira que c'est beau. Et il y eut un soir, il y eut un matin, il y eut ton regard et ce bout de chemin. Il y eut notre histoire et ce morceau de pain. Et il y eut un soir, il y eut un matin, il y eut ton regard et ce bout de chemin. De retour, fidèles auditeurs, après la pause. E nou genyen dezyèm envite nou ki deja rive nan kay la. Il s'agit bien de James Israël. Israël James, bonjour encore une fois. Yon dezyèm envitasyon dans l'émission Kalfou Spirituel. Kòman nou ye? Bonjour. Bonjour, mwen salye tout moun k ap koute radyo sa. Donk se yon plezi, frè Sanon, pou m la avèk nou. E kòm dezyèm fwa ke mwen envite nan emisyon Kalfou Spirityèl. Donk mwen di tout moun ki branche yon gran mèsi paske emisyon sa se yon emisyon ki la pou edifye moun e petèt moun gen lè poko konn enpòtans li, men l ap rive nan zòrèy tout moun. Donk bonjou. Mèsi Israël. E se pa Israël ke nou konnen an, men sa se James Israël, le fils d'Haïti, hein. Israël, maten an, nou pral pale de Jezi, hein. Nou pral wè kesyon de sove a. Nou pral wè èske kesyon de sove a egziste, nou pral wè èske kesyon de jijman an egziste, e de se fè nou pral rive pou nou pale de lanfè e le paradi. Avan menm ke nou rantre dirèkteman, Yvenson Neptune, James Israël, an nou wè pèsonalite de Jezi a. Kiyès ki Jezi? James Israël. E alò, e Jezi, lè nou pran Jezi, se tèm fransè a. E Jezi pa t gen non sa e dan le tan, paske nan tan Jezi, lang fransèz la potko konsa. Donk se pa rapò a tradiksyon ki fè yo pral ba w Jezi. Donk Jezi li menm li fèt nan yon vil Nazarèt. Alò pou nou ka eksplike byen ke Jezi e nan dimansyon ke moun yo fè l la, donk e pa nan dimansyon sa ke l la. Donk si n ap avanse pou nou montre w dimansyon Jezi a sèt epòk nan vil Nazarèt, donk nou pral konprann ke Jezi li soti de Yeshua, donk an ebre. Sètadi ke a lepòk de Jezi, yo pa t janm rele l Jezi, yo te rele l Yeshua. Ok? Donk misye e fèt, paske a sèt epòk, poukisa nou pral pale de sa? Paske a sèt epòk, Jezi li menm, e non Jezi an se yon non ki te trè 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 popilè a lepòk. Sa k fè pou yo ka diferansye de Jezi yo, yo oblije di e Jezi de Nazarèt. De Nazarèt. Sètadi yon Jezi ki soti nan vil Nazarèt. Donk si m ap pran egzanp avè w, se tankou m rele Izrayèl, epi tèlman gen moun ki rele Izrayèl, donk si m abite Petyonvil, Izrayèl Petyonvil. Izrayèl de Petyonvil. Otomatikman w di sa, yo gentan wè de ki Izrayèl ki ap pale. Paske a sèt epòk, 27 pousan gason te rele Jezi, oubyen Yeshua, e 27 pousan fi te rele Maria. Èske w vwaye byen? Donk se te yon non ki te vrèman popilè. Donk non sa a, ki se Yeshua, ki vle di sovè, oke? Donk Jezi a sèt epòk, li pral gen yon ministè, oke, paske yo pral konsidere l nan kesyon mizilman yo, oubyen kòm yon pwofèt. Men nan krisyanis, yo konsidere l kòm yon sovè. Èske w vwaye byen? Donk Jezi, li pa egziste jan moun yo ap fè l konprann nan, paske talè nou pral devlope kijan Jezi egziste, donk kisa l ye, ki aspè mistik li, ki yon seri de bagay ke yo kache w oubyen yo pa ba w aksè pou li yo, nou pral dirèkteman avanse avèk kesyon sa. Mèsi Israël e Yvenson. Ankò yn fwa nou ap salye oditwa 10 FM nan e nou salye Israël ki sou panèl la. Se yon plezi pou ke nou pataje anfèt emisyon sa maten an. M ap kòmanse pou m di ke Jezi, jan ke Israël kòmanse pou l di ke li eseye fè yon rale istorik e parler de l'étymologie du mot ou du nom de Jésus, e se sa ki fè ke genyen yon groupuscule de croyants e ke m gon zanmi m ki ladan l, yo menm yo pwofese le nom de Yeshua nan òd yo an, nan espas yo ye an, yo pa aksepte moun di Jezi. Se Yeshua puiske se non sa a yo di ke pou yo Sovè lan genyen. E cette question de Jésus se tradiksyon e jan ke yo toujou di l, ki di traduire dit trahir, yo menm yo di yo pa ka trayi anfèt l'originalité du nom du Sauveur. Se konsa ke yo di. Men genyen yon otè ke mwen, se yon ouvraj ke m genyen, se James Walker. James Walker se yon sociologue de la religion ke misye li menm li ye. James Walker ekri yon ouvraj ki entitile La vie de Jésus. Nan ouvraj sa a, li relate diferan aspè dans la vie de ce dernier. Li relate diferan aspè dans la vie du Sauveur. Mentnan, li montre byen ke Jezi, jan ke Israël di l, li fèt nan yon espas jewografik menm jan ak tout moun. Jezi, li te gen yon anfans menm jan ak tout moun. Jezi, li aprann menm jan ak tout moun. E Jezi se yon òm. Jezi gen yon vi sosyal menm jan ak tout moun. Men lòske l pral antre nan dimansyon, anfèt, mistik Jezi, li antre nan lòt nivo. Pour dire que Jezi, jan ke li retrase li, nou konnen l te gen pou pè adoptif Jozèf, jan ke yo di l, men nan kontèks ke l montre l lan, li montre ke Joseph c'est le père de Jésus. Le père de Jésus. Le père de Jésus. E l montre Marie c'est la mère e Jezi grandi menm jan ak tout timoun, li aprann menm jan ak tout timoun, men li pa retrase kòmsi etap edikatif de Jezi pou l montre w ke Jezi te al lekòl, tou sa, menm jan avèk tout timoun, men sèlman li montre w ke Jezi li te yon charpentier, puisque Joseph fut un charpentier, e Jezi li menm li te gen posibilite aske l te kapab pran metye sa tou. E yo pral montre w ke atravè liv sa, fasèt sa, kote ke li montre Jezi kòm etan un élément en fait de la race humaine, Jezi li pa yon moun jan ke yo wè l lan kòm etan tout moun. Men pou m di ke, jan ke Israël sot di l talè an, te genyen anpil Jezi vrèman an Israël. Pa egzanp, Jozye se Jezi. Se Jezi. Le pourquoi? C'est parce que, tout comme le mot Emmanuel veut dire Dieu est avec nous, Jezi se yon tèm ki relatif a Mesi. Mentnan, la mission messianique ke pwofèt yo, yo menm yo te gentan konfye a nominatif sa a, fè ke chak moun, chak gason ki fèt, yo toujou atann yo, pèp lan toujou atann yo, sa c'est le Messie. Paske Jezi, li reprezante, an fèt, le Messie qui doit venir pour sauver le peuple Israël de la domination romaine. Mentnan, puiske y ap atann sa, ebyen sa vin fè ke dè ke yon gason ne, yo rele l Jezi. Yo pral diferansye li jeyografikman, men par la suite, par rapport à la dimension mystique de Jésus, yo pral vin ba li le nom de Christ. Yo pral rele l en lieu et place de Jésus de Nazareth, ki se le nom ki relatif à un espace géographique donné, e l pral vin genyen le nom Christos, ki pral afilye, ki pral konekte, ki pral rejwenn, ki pral amalgame avèk le nom de Jésus pou kapab montre w ke sa se le Messie en réalité. Paske chak Jezi ki te fèt yo, yo te fèt, sèt, yo jwenn nominatif jewografik lan, men nominatif mesyanik lan, yo pa t genyen l paske sa yo t ap atann nan, yo pa t rive jwenn li. E se Jezi de Nazarèt, anfèt, ki pral vin montre dimansyon sa parapò avèk reyalizasyon ke li menm, yo pral montre ke l pral fè, e pa la, yo pral di, anfèt, sa se le Christ. Ki misyon Jezi te genyen? Ki misyon Jezi te genyen? Quelle était donc sa mission? Donk, avan nou pale de misyon Jezi an, e konfrè m nan, e l ap pale dirèkteman de kote Jezi, sa n ap rele jounen jodi an Jezi ki se Fis inik lan, Pitit Bondye an, kote l soti. Donk, Jezi, li menm li te gen dirèkteman e kòm manman, e Mari, Mari. Kòm tout moun konnen, e kote Jozèf pral pran kout pitit, nou konn sa. Paske pitit la e pa pitit Jozèf li ye. Men genyen liv ki di ke pitit la se pitit Gabriyèl. Pitit Gabriyèl, gwo li gwo liv. Donk se pitit Gabriyèl li ye, paske lè Jozèf pral pete koken, Gabriyèl vini, l di, atansyon, piga w kite madanm nan non. Paske se Bondye Se Bondye menm. Bagay. Donk ki fè ke Jozèf, li menm li pral oblije reziyen l. Donk, Jezi te gen 4 frè. 4 frè Jezi yo se Jak le Jis, Jozèf e Bazabas, Jid, Simon le Zelòt. Li te gen anviwon 5 kouzen ki se Jan le Batis, Jan e Jak de Zebede, Jak le Minè, epi Simeyon de Klopas. Donk, se son les cousins et les frères de Jésus. Mentnan, Jezi li menm ki misyon l? N'oubliez pas que sa krisyanis, alò, nou poko pale de Jezi. E avan w raple mwen ke, avan w raple ke misyon de Jezi, fòk mwen di avèk oditè, oditris yo, James, Israël, ke Mari e Jozèf te gentan gen lòt pitit avan Jezi. Men, li pa t yon pitit gason, li te yon pitit fi. Piske alepòk, yo, krisyanis, m p ap di alepòk, se pa t lemonn ki fè l konsa, se Women yo ki gen pwoblèm avèk fi. Yo pa mansyone le nom de la femme dans la Bible, sa ki vin pèmèt ke yo pa idantifye le nom de cette fille ke Marie et Joseph te gentan genyen. Cela veut dire que Jésus se premye pitit gason nan fanmi an, men Jezi pa t premye pitit ki te fèt nan fanmi an, te deja gon fi ki fèt nan fanmi an. Izrayèl, èske w konn bagay sa? Wi, bon, vwala, paske a sèt epòk, fi pa t konte, tout moun konn sa. Donk, yo pa t konsidere fi kòm yon èt vrèman, paske se sa ke w pral wè nan, si n al pran Adan avèk Èv, si n ap teni kont de de pitit ke l fè yo, ki se Kayen avèk Abèl. Donk, gon lòt fi, gon lòt fi. Te gen lòt. Te gen lòt. Èske w wè? Men lefè ke fi pa t gen enpòtans, e dirèkteman a lepòk, e yo pa t kontwole fi yo. Donk, ou pral konprann byen ke lè Kayen fin touye Abèl, donk Abèl pral, e Kayen pral jwenn lòt fi pou l fonksyone. Donk, sètadi ke moutre w ke fi yo, dirèkteman, yo pa t gen yon enpòtans kapital. Brèf. An nou raple, an nou di avèk oditè yo ke Kayen avèk Abèl se marasa yo te ye. Petèt gen moun ki pa konn sa. Kayen e Abèl se marasa ke yo te ye, e avan Kayen e Abèl te gentan gon fi. Wi, te gentan gon fi. Te gen dayè, e dirèkteman, e Èv li menm, li pa premye madan Adan. Li pa premye madan Adan, bon, nou pa pale de sa, paske il pleut. Alò, e, anfèt, m ta pral di nou sa tou, m pa vle kòmsi nou fè two de kòk a làn, e si byen kapab gen de parantèz ke nou ouvè, men pou pèmèt aske oditwa la kapab mye edifye, paske tout moun konn Jezi, tout moun ap pale de Jezi, tout moun ap preche. Men fò yo konnen ki moun ki Jezi a. Men fòk yo konn kiyès ki Jezi a. Ann al gade misyon de Jezi. M panse ke ann eseye wè si n kapab retounen nan nan koze a ki se la mission de Jésus. Monchè, Jezi li menm li vini, li te la, menm jan avèk nou tout ki la. Donk, ma mère m'a conçu et dans le péché. Ok, donk di la Bib. Sètadi Jezi otomatikman, depi otomatikman ou pase nan matris e dirèkteman yon fi, ou peche. Donk sa montre w ke Jezi li se yon pechè tou. Ok. Donk ann avanse pou nou konprann ke Jezi te la avan Jezi Kris. Paske yo pral pale de Jezi de Nazarèt. Lè sa l pa t ko gen Kris ladan l. Donk se pa mwayen, paske l vin pral krisifye, donk yo pral ajoute dirèkteman Jezi Kris lan. Donk men kote l soti avèk la nesans dirèkteman di krisyanis ki se yon relijyon. Brèf, Jezi ki misyon l? Oubyen èske l te gen yon misyon? E misyon l te gen an pou kiyès? Car Dieu a tant aimé le monde. Il a donné son Fils unique, afin quiconque croit en lui ne périsse jamais, mais qu'il ait la vie éternelle. Éternelle. Donk sa di yo mete yon barèm. Ok? Donk, finalman, èske se yon erè l pral fè? Paske l pral di, je suis venu pour les siens. Et les siens ne l'ont point reçu. Donk, premye bagay la, l te di tout le monde, kounye a li kategorize. Li di konsa, à ceux qui sont, hein, qui l'ont reçu, qui croient en son nom, il a donné le pouvoir de devenir enfant de Dieu, et non pas le fils de Dieu. Donk, li montre w ke Jezi, misyon l pa rapò avèk krisyanis yo, se te pou sove limanite. Sètadi, se pou dirèkteman e fè lòm, paske nou te sou lalwa, epi nou vin sou lagras. Lagras. Donk, se sa moun yo di. Mentnan, Jezi nan aspè l, dirèkteman te vini, e menm jan avèk tout moun, se yon moun ki te peche, se yon moun ki te gen tout bagay li, ki te gen madanm li tou, si n ap avanse, ki te gen pitit li tou. Paske ann gade pwofesi Jezi an, n ap wè ke nan Bib la yo pale w 3 fwa de Jezi, e Jezi pral inisye a laj de 12 an. 3 fwa yo pale w de Jezi. Dans le temple d'Horus, en Égypte. 3 fwa yo pral pale w de Jezi, se lè l fèt. Lè l fèt la, yo pale w de li, swa se moun ki konn li Labib byen. Lè l gen 12 an, lè l gen 12 an nan tanp lan. E lè l pral mouri. Epi lè l pral mouri, lè l gen 33 an. Finalman, ou pral montre w ke nan peryòd 13, 14, 15 an, donk li gen lòt bagay ke l t ap regle. Mentnan, misyon Jezi an, se te pou l te vini. Pou l te vini, menm jan mwen m avè w vini an, men se pa yon vini menm jan krisyanis lan fè w konprann nan, pou dirèkteman sove limanite, sove lemond, donk, non, se nenpòt kwa, hein. Eh, vwala, Yvenson, ann ale non. Mwen menm, m kapab di ke m gen anpil aspè ke m renmen nan lavi, anfèt, pèsonaj sa. Mentnan, pandan ke nou ap eseye retrase l, m ap di ke Jezi te gon pase, anfèt, Jezi se t on migran. Mwen, m kapab kòmsi gade aspè sosyolojik, piske atravè èv sa ke James Walker li menm li ekri, e ke m renmen anpil, s on liv ki pa vrèman volumineux, men li montre w sitou lemond, anfèt, jwif dalò, kòman èske l te reparti, e atravè ouvraj sa a, misye pral montre ke la mort de Jésus, se pa yon mò misyonè ki gen pa, ki lye pa rapò a la mission, en fait, du Messie, men se plito une mort politique. Wi, wi, wi. Voilà. Li montre w ke Jésus faisait de la politique. E pa rapò avèk jan ke nou konnen evolisyon politik. Raple moun yo ke, pa egzanp, youn nan politik Jezi t ap mennen, il se veut être roi. Anfèt. E lè li rive devan wa Pilat, Pilat poze l kesyon, li di, Es-tu le roi des Juifs? Misye di, Se ou ki di l. E l ajoute pou l di a Pilat, Ma royauté n'est pas de ce monde. Sa vle di, li fin di a Pilat, Se ou ki di m se wa, epi l di a Pilat ke wayòm mwen pa nan monn sa. Sa vle di ke yo vin wè ke Jezi alepòk te vin genyen plis popilarite ke tout lòt nèg yo. E pou n di ke se youn nan rezon ki fè ke mwen m toujou di m renmen Jezi de Nazarèt, le pourquoi, paske. Antanke revolisyonè. Mwen wè nan li yon revolisyonè. Mwen wè nan li anfèt yon Desalin. Mwen wè nan li yon Che Guevara. Mwen wè nan li anfèt yon, m kapab di yon Fidel Castro. Mwen wè nan li yon, kòman lansyen prezidan libyen Mohamed Kadhafi. Mwen wè nan li anfèt yon Toma, kòman, le libérateur du Congo anfèt, Patrice Emery Lumumba. Mwen wè sa nan Jezi. E Mandela, ou pa oubliye Mandela. Bon. Mandela, anfèt, m kapab di Mandela, Gandhi ankò. Men pou dire ke, lòske m gade aspè sa nan lavi Jezi, pa bliye ke du temps de Jésus, il y avait les Sadducéens, les Pharisiens, anfèt, tout sa yo se te regwoupman politik yo ye, menm jan jounen jodi a la, nou genyen, anfèt, divès pati politik. Ebyen, moun sa yo, n ap wè ke Jezi ta pral vin mete l anfas yo. Jezi vin fè gwoup pa l, e gwoup pa l la, kounye a la, li pral mache fè pwopagann, menm jan lòske y ap pale fè kanpay. E sa, li vin bay nèg yo pwoblèm, e nèg yo di nèg sa, fòk nou fin avè l. Ebyen, n ap di ke la mort de Jésus, selon James Walker, li pa vrèman yon mò mesyanik, men plito yon mò politik. Yon lòt aspè pou ke m rejwenn anfèt Israël, lòske li pale de divès etap nan vi Jezi, m eseye gade Jezi, m konpare l ansanm avèk Moyiz tou de menm. W ap wè ke se byen vrè ke Moyiz, m kapab di li te fèt anfèt nan yon espas ejipsyen, sèt, men n ap wè ke mwen, mwen rekonèt Lejip, e m renmen Lejip, m respekte Lejip. E pandan ke ou rekonèt Lejip, ou renmen Lejip lan, fò m tou di w ke Jezi an Ejip se Horus. E n ap di ke Jezi, lòske l fèt, se sa ke m pral pale. Se menm istwa de Horus atravè la Vyèj, la Vyèj Isis. Jezi migre. Jezi migre vè Lejip. Lòske, aprè sa nesans, wa Ewòd, anfèt, pral fè yon edik soti pou ke yo kapab tiye lanfan. Tiye lanfan ki vyen de naître, ebyen, ou pral wè ke Mari pral migre vè Lejip. E sa pral fè ke Jezi, m te kapab di l, nan konsepsyon, anfèt, du monde catholique, puisque se kalfou espirityèl, nou te kapab gade Jezi tou de menm kòm etan le patron des migrants. Paske Jezi li menm, li te konn migre. E w ap wè ke moun k ap migre yo, yo toujou fè l nan optik pou ke yo kapab sove po yo, al chèche lavi miyò. E se nan menm sans sa a Jezi te migre. E pa la swit, li pral retounen. Pou n di ke genyen divè aspè nan vi sosyal Jezi n kapab gade kòm etan yon moun tou ki t ap lite pou la promotion de la femme. E se sa m renmen lakay Jezi, piske mwen menm m renmen fanm anpil, e m renmen manman m anpil. Je pourrais dire que je suis le fils de Mandine par rapport à ma mère. Mentnan, m ap di ke jan ke nou di l lan, avant Jésus, il y a eu une fille qui fut née. Mentnan, yo pa t rekonèt li paske yo pa t bay fanm valè. E jouk jounen jodi a, n ap wè l ke nan mond lan, toujou gon batay pou pèmèt aske kapab genyen, anfèt, egalite antre fanm e gason. Jezi li menm li vini, li bay fanm yo plas yo. Byenke yo montre w ke gwoupiskil ke Jezi te konstitiye an, li te gen eksklizivman gason, se te pa vre. Anfèt, mwen menm ansanm avèk ou, Israël, nou konn sa trè byen. Mentnan. E youn nan bagay pou moun yo konprann, premye apot se Mari Madlèn. Sa vle di, premye moun ki te al dekouvri istwa ke Jezi te leve, tonbo te woule, se Mari Madlèn. Mari Madlèn, yon fanm. E sesi, n ap wè ke Jezi bay fanm yon plas enpòtan, yon plas preponderant. E youn nan anekdòt, se listwa de la femme adultère. Vwala. E nan peryòd lan, piske se gason yo te rekonèt, gason yo te bay valè, kòmsi adilteryen an, li te la tou. Moun ki te komèt adiltè la avèk fanm nan, li te la tou. Men, w ap wè ke yo vini pou yo kapab kilpabilize fanm nan. Yo vini pou ke yo kapab meprize fanm nan. E Jezi li menm, li pral elve fanm sa a an dignite pou l montre ke se pa fanm sèlman ki ka peche, se pa fanm sèlman ki ka koupab, anfèt, nou menm tou, nou ka fè l. E se la li ta pral montre nèg yo, moun ki konnen l pa fè mal la, tire premye kout wòch la, epi nèg yo pral santi ke yo koupab. Jezi la, li montre w ke l ap batay pou mete fanm nan nan yon nivo. Listwa, sa rankontre avèk osi la femme samaritaine. Se ankò yon espas pou montre w ke l ap revalorize fanm. Paske gason pa t konn kanpe pale a fanm. E si ke li menm, antanke moun li ye, l kanpe l ap pale a fanm, e pa bliye lòske l ap pale avèk fanm samaritèn nan, disip li yo te etone. Anfèt, patizan politik li yo, yo te etone. E se pa la, yo menm yo pral konprann pa la swit, apre ke l fin pale a fanm sa a, li pral bay fanm sa a dwa pou fanm sa a ka pale nan sosyete a. Paske, rappelez-vous bien, du temps de la Grèce antique, se gason ki te toujou konn pale. W ap wè l nan Sena, se gason ki toujou gen vwa o chapit. E fanm pa t gen dwa pou pale nan sosyete. Menm anndan fanmi yo, fanm pa t ka pale. Men Jezi pral rankontre avèk fanm samaritèn nan e l pral konfere le dwa pou ke l kapab pale an piblik. Se pou dire ke Jezi se youn nan moun nou kapab konsidere kòm etan un féministe. Pou n pa di ke pran feminis lan sou divè aspè li, men n ap di ke Jezi, anfèt, c'est un révolutionnaire, Jésus c'est un féministe, Jezi se yon moun ki batay pou klas defavorize yo, Jezi se yon moun ki, kote ke li ye, l toujou vle fòk moun manje, fòk moun bwè. M kapab di, mwen wè yon Chavez nan Jezi. Anfèt, se kòmsa sa vi sosyal, sa vi politik, an fonksyon de James Walker, se konsa mwen menm, mwen konprann li, jist avan ke, a pati de sa vi kristik, nou kapab evoke, anfèt, la konsepsyon de Michael Omram Ivanov, ce grand maître ke nou tout nou konnen e ke nou renmen anpil. Mesye, la n ap pale de Jezi la nan lòt nivo, hein. James Israel, anpil bagay ap pale de Jezi, nan lòt nivo. E nan ti analiz ke n ap fè tou, pou nou di ke Jezi te renmen fanm anpil, gen youn nan analiz, nou pral fè de analiz. M ap raple m yon prèt, men m p ap pwononse le non pou m pa fè politik. M sonje m gon pè k t ap preche ke m renmen anpil, paske l s on Rozikrisyen, m renmen sa. Misye ap pale de Jezi, lè Jezi t ap manje kay Simeyon. Kote fanm nan vini, li vin kriye nan pye Jezi, li lave pye Jezi avèk dlo je li, e l vin avèk ti lwil santi bon, petèt lwil de woz, lwil dakasya, nou pa konnen, pou l pase sou pye Jezi, e apre sa, li siye pye Jezi avèk cheve l. Alò, prèt la te di, Jezi konnen l te pral mouri, politikman, Jezi pa t ka bliye moman sa a. Moman, ti moman lwil sa a. E aprè moman sa a, te ka gen lòt moman ankò. Monchè, e sa w di a vrèman enteresan. Paske Jezi se yon moun ki te vrèman jènjan. Ah, anpil, anpil, anpil. Paske misye se te yon nwa li te ye, pa bliye se yon nwa. Ou pral wè jounen jodi an yo ba w Jezi kòm yon blan, blanch. Donk se yon kesyon de rasis, ok. Donk men se yon nwa li te ye, si n ap pran kote l soti, e premye nasyon ki te egziste an se nwa ke l te ye. Donk ou pral vin konprann sa. Brèf. Mentnan, Jezi te vini pou kiyès? Si l te vini wi, men pou kiyès? Wi, wi, pou kiyès? Ok, pou kiyès li te vini? Donk, e yo di ke Jezi li vini pou limanite. Men èske Lachin pa nan limanite? Paske yo pa konn istwa sa. Èske Endyen yo pa nan limanite? Paske yo pa konn istwa sa. Donk ou pral konprann ke si n ap teni kont de tout sa Jezi fè sou tè an, donk ou pral wè Krishna fè menm bagay yo. Menm bagay la. Donk Krishna te la avan Jezi. Yo pral montre w se kopye ki yo kopye de Krishna, istwa sa. Èske w vwè byen? Mentnan pou le pèp d'Israël ke Jezi te vini. Tout moun dakò a sa. Mentnan, an Izrayèl, m ba yon moun defi al an Izrayèl la, al pale yon moun de Jezi pou wè si yo p ap lapide w. Tandike nou menm, Ayisyen, paske yo tèlman fè yon travay mantal pou nou menm, ki kwè ke Jezi an, li pou nou. Se yon Jezi ki Li vin sove, li pral jije, patati patata. Donk, sètadi ke li chita adwat Papa l aktyèlman la, donk l ap tann ke pou l sonnen klewon an. Pou l sonnen yon bagay, epi finalman ke pou lè mò an Kris pral resisite premyèman, epi finalman ou pral jwenn de moun. Donk se yon travay mantal ki fèt. Mentnan, si n ap pale de aspè sa, jan konfrè lan di an, Jezi te gen yon aspè sosyal li ye. E sa fè mwen menm pèsonèlman m konsidere Labib kòm etan un livre moral. Moral, wi, se sa. Sètadi yon liv ki pèmèt ke w viv byen. Èske w vwa byen? Donk, Jezi se yon òm ki te trè, trè, trè sosyal. Dayè, misye te gen yon ti jan rasis nan li menm tou, paske li pa t gen nenpòt moun bò kote l. Èske w vwa byen? W ap wè tout 12 disip yo, nou di 12, epi te gen plis, te gen plis. Ki pi gran, n ap di 72. 72 disip, vwala. 72 disip yo. Tout se te moun ki te gen mwayen nan men yo tou. 72 disip yo fè rapò avèk lè 72 jeni. 72 jeni yo. Èske w vwa byen? Donk, sètadi ke Jezi, moun sa yo se te moun ki te gen kòb yo te ye. Jezi pa t konn mache avèk moun ki pa gen kòb. E w ap wè moun ki te pi pòv dirèkteman avèk Jezi an, se te Pyè ke l te ye. Yon pechè pwason. Si n ap teni kont de sa. Men a sèt epòk. E ou wè sa l fè li. A sèt epòk. A sèt epòk. Si w pèmèt mwen. E n ap di ke nasyon jwiv la, n ap wè piske se arab, prèske zòn sa, zòn arabik la, pou n di ke se yon sivilizasyon ki renmen komès anpil. E n ap di ke a sèt epòk, komès ki te konn plis pratike an, se komès maritim. E n ap di ke pwason an, piske nan peryòd sa li te konsome anpil e li te chè tou, n ap di ke Pyè ki te konn anfèt peche pwason pou revann, peche, e Pierre faisait en fait partie de cette catégorie socio-économique de son époque ki te anfèt nanti. Pierre an reyalite pa t toutafè pòv. Paske jeneralman nou konnen, yo di w, dè ke yo di w machann pwason, yo di w tout gen bagay. Wi, ki anfèt relatif avèk konsepsyon nou an Ayiti. Wi, trè byen, trè byen. Men Pierre anfèt te gen lajan pwason an te rapòte. Wi, trè byen. Alò, lè n di pechè pwason an, donk, a sèt epòk, yon moun ki se yon pechè pwason, jan w di an, se yon moun ki gen kòb li ye. Donk, sa k fè nou di l te pi pòv lan, se parapò avèk lòt yo. Oke? Men se pa paske l te pechè pwason, non. Donk, se parapò avèk lòt yo, li te pi pòv. Donk, non, li te gen mwayen nan men l. Mentnan, ou pral konprann ke Jezi pa t konn manje ka nenpòt moun tou. Oke? Se moun ki gen kòb yo li te konn manje lakay yo. Paske, w ap pran Zache pa egzanp, li leve l di l pral manje ka Zache. Donk, ou pral konprann sa. Men, Jezi, jan yo di an, li pral vin Kris aprè lamò. Donk, ke yo pral, lè womèn nan pral kòmanse konte aprè lamò de Jezi lan 1, ki fè jounen jodi a nou nan 2020. Èske w Men nou nan 6020 la. Nou nan 6020. Ok. La vraie année de lumière. Nou nan 6020, tout moun dakò a sa. E gen lòt nèg ki pral di ke nou pa nan 6020, nou nan anviwon 2054 oubyen 2053, si n ap teni kont de sa. Paske si n ap di ke Jezi fè 33 zan, si n ap plis 33 zan pa dirèkteman 2020 an, paske mwen di ke Jezi, yo kòmanse konte apati de lamò de Jezi. Sa vle di Jezi te fè 33 zan, pa t ko gen konte lè sa. Donk, si n ap teni kont, si n ap teni kont de 33 zan sa a plis 2020 an, w ap wè konbyen ane sa fè ke dirèkteman sa genyen. Brèf, mentnan, nan listwa de limanite, Jezi rete yon gwo bagay. Ok, pa rapò a diferan dye ki egziste yo. Revolisyonè. Gran revolisyonè. Donk, se sa k fè yo ba l anpil enpòtans, men pa enpòtans antanke yon sovè, enpòtans antanke yon moun ki vini, ki pou vin, ki dirèkteman prepare yon plas pou ou, ki pral fè yon plas pou ou, ki pral dirèkteman pral gen yon lanfè, pral gen yon paradi. Donk, li se yon avoka k ap defann ou, jan yo fè w konprann li an. Men se yon revolisyonè ki la, jan konfrè an te di an, ki pou ede fanm gen enpòtans nan sosyete a. Donk, apati de la, Jezi pral kòmanse panse ke fi gen enpòtans. Brèf, Israël, Israël, si nou ta pral rantre nan kesyon de nan lè sen dan legliz katolik, nou te kapab di Jezi se patwon lè fanm, hein? Wi, trè byen, trè byen, trè byen. Moun yo te kapab priye a Jezi pou yo kapab, pou fanm yo kapab jwenn sa yo bezwen. Se patwon dè fanm, se Jezi. Wi, trè byen, paske Jezi te gen yon dimansyon feminis lakay li ki vrèman, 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 vrèman fò. E 47 55 01 55, 47 55 01 55, se nimewo ou kapab tape maten an pou antre nan emisyon Kalfou Espirityèl, poze kesyon ke w vle. Nou ap pale de lanfè, Jezi sove, èske Jezi vini pou sove limanite? Se sa Israël avèk Yvenson Neptune, mwen menm Audrey Sanon n ap eseye analize. E se nan sa nou pral rantre mentnan. Èske Jezi vini pou sove lemonn oubyen Jezi te vini pou sove pèp li a ki se pèp Israël? 47 55 01 55 se nimewo w kapab tape pou w kapab rantre nan emisyon an maten an, Kalfou Espirityèl. E pa bliye n ap di avèk tout moun k ap tande nou la, si w rete pre nou, si w rete Petyonvil, Dèlma, ebyen a 8 è ou kapab pase nan estidyo nou nan Dèlma 97, ou kapab vin pran yon kichòy avèk nou, paske maten an, yo voye nou vin ba w yon ti labouyi, emisyon Kalfou Espirityèl ap bay tout moun ki vle yon ti labouyi pou nou bwè maten an. Se voye yo voye n, n ap fè misyon yo voye n vin fè a. Enben, ann gade byen, e, alò se a felisite, en. Donk, ann gade byen pou n wè ke, avan nou antre ke èske Jezi te vini pou sove lemonn vre, ann gade dirèkteman lè Jezi fèt. Jezi fèt, moun kòmanse mouri. Depi lè misye fèt, moun ap mouri. Moun ap mouri. Paske, kijan w pral konprann ke on sovè, tandis nou rele l sovè, epi parèt li parèt, tout ti pitit gason ki egziste alepòk mouri. Donk li vini avèk tout san. Paske yo pral bay dwa, yo di gon ti gason ki fèt, enben fòk nou tiye tout ti gason, tout moun, tout moun ki gen ti, ki timoun ki fèk fèt, ki se gason. Fidèl oditè, alo, bonjou, ki kote w ap tande emisyon Kalfou Espirityèl? Bonjou. Bonjou. Ki kote w ap tande emisyon Kalfou Espirityèl? Alo, bonjou. Wi, alo, bonjou. Bon, e ki kote w ap tande emisyon Kalfou Espirityèl? M ap tande emisyon Jalouzi. Jalouzi. Oh, lakay mwen. Mwen salye tout moun k ap tande emisyon Jalouzi. Ki kesyon w gen pou nou maten an? E, bon, kesyon m genyen an, se yon kesyon ke m fè e ke m t ap fè yon rechèch kèlke tan. Maten an, e frè Israël enpe klarifye l pou mwen. Pas apwopo de Jezi te gen yon sè avan menm ke l te ne. Wi, wi. Selon rechèch mwen, m te jwenn ke sè sa te rele Salome. M ta renmen plis konfimasyon toujou. Èske, selon jan nou apwofondi nou menm, selon sa n konnen, èske non sa a se reyèlman sa ke l te gen, oudimwens ke nou konnen sè sa a se yon lòt non, paske si l te gen yon sè kanmenm, li te gen yon non, m panse ke yo pa t ka, alepòk, yo pa t fè presizyon de sè sa a, paske yo pa t vrèman bay fi valè. Èske, ki non sè sa te gen? Mwen menm, selon rechèch pa m, m te konnen sa, e m konnen l te rele Salome, men m pa konnen si reyèlman se sa. Mèsi, mèsi mon frè, ou di rechèch ou te baw sè a se Salome, èske vrèman se Salome ki se le vrè non de sè Jezi te genyen avan ke Jezi te fèt la? Deja nan emisyon Kalfou Espirityèl wap jwenn non an, mèsi bokou mon frè pou kesyon ou. Dakò, mèsi, mèsi. Ou mèt kontinye Israël. Wi, brèf, e alò nou t ap pale dirèkteman de nesans de Jezi. Donk, Jezi fèt, donk yo pral bay dirèkteman apwobasyon pou yo tiye tout timoun ki fèt. Kijan w pral konprann ke ou gen yon ti pitit gason ki pa gen rapò avèk okenn bagay, e finalman yon bon jou wa Ewòd pral bay dirèkteman apwobasyon pou yo elimine l pa rapò avèk yon moun swadizan ou di ki se yon sovè. La montre w ke Jezi li te vini avèk yon seri de bagay ki pral pèmèt ke non sèlman e ki pral gen rapò avèk le mal e le byen tou, paske kanmenm lè n sou tè a nou gen byen nou gen mal tou, menm jan Jezi tou te nan tout dimansyon l, donk ki pral fè ke Jozèf avèk Mari pral sove avèk pitit sa. Se sa m pral, m vle fè nou konprann. Kijan ke timoun nan fèt, epi pitit pa m nan pral mouri nan plas li. Èske se pa yon sakrifis? Sa se sakrifis. Èske se pa yon sakrifis? Sa se sakrifis. Èske w vwè byen? Mentnan. Men gen nèg ki pral poze w kesyon, qui est le sacrificateur? E sa gen moun ki pral pale de kiyès ki te sakrifikatè. Men sa se yon sakrifis. Wi, se yon sakrifis, osi senp ke sa. Mentnan, ann avanse pou nou wè. E, kounye a, pou kiyès Jezi te vini? Donk, li te vini pou yon pèp. Yon pèp byen detèmine. Nou dakò avè m? Wi. Paske si n ap pran le peuple d'Israël, donk se yon sovè misye ye pou li. Donk se pou pèp sa. Li te ye pou li. Li te ye pou li. Li te ye pou li. Ann pa li ye pou li paske jiskaprezan, Jwif yo e Israël yo poko dakò ke Jezi se le Mesi. Vwala. E yo genyen tandans a vini avèk yon lòt relijyon ki pral rele la relijyon mesyanik. Ah, fò nou note sa. Yo vle vin avèk yon lòt relijyon ki pral rele la relijyon mesyanik. E, tankou m te di, bon, se pa isi a m te di li, m te gen chans ale nan peyi mwen, Dam Mari, m te gen chans pale avèk kèlke jèn, e ladan l m te gen yon jèn ki te ki nan pè, ki nan twazyèm ane filozofi, e Jezi Kris pa ka swiv tèt li. Jezi Kris n'a jamais été un Christ, un chrétien, ebyen se legliz katolik ki pral vin avèk sa k rele kristosantrik, sa vle di ke santre otou di Kris, ki se Jezi. Sa vle di Jezi pa gen anyen pou l wè avèk la relijyon krisyanis, ke n ap vin di ke se Jezi n ap vin preche, Jezi ap vin, Jezi pa gen anyen pou l wè avèk sa. Jezi pa ka rete pou l ap swiv tèt li. Se nou menm ki vin avèk Jezi an, pou fè moun swiv Jezi. E yo gen pou yo vini avèk le mesyanik, yo pral chita sou Mesi a. Si vous me permettez, m ap di ke mond lan gen yon aspè ke la nou oblije soulve li pou n di ke le monde a été toujours comme il est. Le pourquoi? Te toujou gen yon groupuscule de moun an fèt ke nou kapab rele les penseurs. E se moun sa yo k ap konsevwa mond lan kòman èske li dwe evolye. E pa rapò a cette conception, n ap di ke moun yo vin fini pa konprann ke le personnage Jésus, par rapport à sa popularité, par rapport à dimension ke l pran, nou kapab fè anpil bagay ansanm avèk li. E se par là ke nou pral wè ke yo pral itilize le nom de Jésus pou kapab fè sa yo rele w konkizasyon. En fait, les conquérants, c'étaient des guerriers. E w ap wè ke yo fè sa au nom de Jésus. Lòske w rive, gen kote ke yo enpoze w non Jezi an, menm se jis on fason pou kapab gen kontwòl sivilizasyon sa yo e gen kontwòl richès yo. E se pa rapò a sa ke nou menm tou n ap konprann ke, n ap konprann ke nou menm ki fè listwa, ki pa fè listwa anfèt nan petit istwa ke moun sa yo yo bay la, e pou m ta repete anfèt Thomas Madiou ke yo rekonèt kòm etan le premye istoryen ayisyen, n ap di ke lòske w ap gade aspè kolonizasyon ki genyen nan non Jezi an, w ap wè ke moun sa yo, yo itilize le nom de Jésus pou kapab kolonize moun. E sesi yo fè l d'une manière mentale au prime abord, kote ke yo fè w aksepte l, yo fè w depouye w de tout sa ke w genyen, epi pou ke yo kapab akapare richès materyèl ke ou menm ou genyen an. Mentnan, yo fè l o nivo de Lamerik, yo fè l o nivo de Lafrik, e pou repete, anfèt, genyen le rwa Léopold II, lòske li t ap voye dè misyonè ann Afrik, li di yo, Pa panse ke nou prale pou n al montre moun yo Bondye, yo konn Bondye deja. Montre yo ke Bondye yo a pa bon. Se Bondye pa nou an ki bon. E yo fè sa atravè le nom de Jésus. Se pou dire ke Jezi li vin tounen yon eleman anfèt jenan dans l'histoire de l'humanité menm si ke m eseye rejwenn Israël lorsque li parle de la naissance de Jésus et déjà à peine né. Li kòmanse ap koze lanmò. E pou n di ke jounen jodi a la, si Ayisyen an reyalite vle konprann Jezi, tande emisyon sa, rejwenn Kalfou Espirityèl, rejwenn Zangi Metafizik e tant d'autres ordres ke anfèt frè Audrey Sanon li menm li ap dirije, n ap konprann an reyalite ce que ce qu'est ce type. Ce personnage, cette personnalité sociopolitique et mystique ke yo rele Jezi an e ki sa ke li menm li fè nan mond lan. Pou n di ke gen anpil aspè lakay pèsonaj sa ki kache e n panse ke atravè emisyon Kalfou Spirityèl nou kapab konnen l trè byen. E moun ki ayisyen natif natal tout bon vre, ki kwè ke yo se ayisyen, yo pa, jan ke w ap di a, yo pa ta sipoze ap evoke le nom de Jésus, pale de Jésus, etsetera. Desalin pou nou, se li k Jezi. Pou nou, se li k Jezi nou. Vwala, se sa nou te vle di. Paske chak pèp a son Dieu. Ann ale, Israël. Alò, donk, sa m frè a di an tèlman enteresan. Donk, Jezi pral vin sou tè Dayiti. Alò, li pa t Ayiti. E yo pral batize l Ispanyola, kote aborijèn yo pral vin konprann Jezi sa a par le biais de Christophe Colomb. Tout moun dakò avè l? Paske Christophe Colomb pral vin sou tè sa a. ki pral di, paske d'après l'histoire, les Indiens vivaient paisiblement. Ils avaient pour Dieu Zémès, Dieu du soleil. Du soleil. Sètadi ke Endyen yo, men sa yo rele Endyen, se pa t Endyen yo te ye, ce sont des Taïnos, men sa, an gwo, se aborijèn yo. Mentnan, Christophe Colomb pral debake, paske il y a ce qu'on appelle les grandes découvertes ki te konn fèt an Inde à cette époque. Donk an 1492, lè Christophe Colomb debake, li pral jwenn moun sa yo. Li pral batize yo Endyen paske Christophe Colomb croyait qu'il était en Inde. Donk se pa paske listwa klè. Se pa paske Endyen yo te rele vre, se paske li te panse se an Inde ke li te ye. Donk li tou batize moun sa yo Endyen. Èske nou klè listwa? Mentnan, lè Christophe Colomb debake, li vin avèk yon zam nan men l, li vin avèk yon Bib. Donk, lè l rive l jwenn nèg yo ap adore solèy, ap adore lalin, ap fè yon seri de bagay, enben l pral di, mesye sispann adore zidòl. Enben m pote yon Dye ban nou. Paske lobjektif lan se krisyanize. Krisyanize le monde. Le pèp nwa oubyen le monde. Donk, yo fè l an Afrik, yo fè l an Amerik. Mentnan kounye a n gade pou n wè. Li di swa w pran Dye sa m ap ba ou an oubyen m tiye w. Bib la nan men goch li, zam li nan men dwat li. Donk li pral moute dirèkteman Okap, Bè dè Moustik, kote l pral enplante yon kwa. Men ki objektif Christophe Colomb a sèt epòk, se te pou l te ka vòlè tout bagay ke li te genyen yo. Pandan Endyen sa yo, swadizan Endyen sa yo moute nan Bè dè Moustik, pral fè o non di Pè e di Fis e di Sentespri, Amèn, Christophe Colomb pase dèyè avèk twoup li, li vòlè lò, li vòlè dyaman, li vòlè tout bagay yo. Donk, moutre w ke men kilè krisyanis lan, men kilè Jezi an vini sou tè nou an. Donk, jounen jodi an, nou konsidere l, e si n ap teni kont de Pap, de Franswa. Pap Franswa. Donk, ki menm, paske, gon bagay ke m renmen Pap Franswa anpil, hein. Pap Franswa, nou pral rantre nan kesyon de lanfè e le paradi an. Pap Franswa di, si lanfè e le paradi egziste, se Adan e Èv ki te pral ladan l. Paske si Adan e Èv te egziste vre, se yo ki te pral nan lanfè a. Vwala, vwala. Se yon nèg ke m renmen anpil, il est très spirituel. E w ap wè ke, mezanmi, m ap di nou sa nan emisyon Kafou Espirityèl. Vwala. Donk, e legliz katolik, se yon legliz ki gen bon dirijan ladan li. Lè l pran kou nou p ap konnen, men legliz katolik kòmanse pran kou tout nan zo. Youn nan bagay pou n konprann, yo di pè yo pa gen dwa marye, an Amazonri, gen pè ki marye nan legliz katolik womèn. Paske tèlman pa gen moun pou fè pè ankò, se sèlman Ayisyen avèk Afriken ki bezwen antre nan pè pou pran privilèj. Tèlman pa gen moun pou rantre nan sasèdòs ankò, enben an Amazonri mentnan, gen de pè ki marye, menm jan w konnen pè episkopal yo marye, pè katolik women yo marye an Amazonri, paske pa gen moun pou fè pè. E si n pèmèt mwen, e n ap di ke, je me rappelle pas exactement son nom, men misye te kire nan pawas Pari. Pari, misye ta pral, anfèt, remèt sasèdòs la pou ke l t al marye. E sa te fè gwo tole, anfèt, sou rezo sosyo yo, pou di ke yon prèt katolik womèn, anfèt, pral marye. Men, èske se jou l pral marye a l konn fanm nan? Èske se jou l pral marye a l gen fanm nan? Se pou dire ke li te genyen yon relasyon, anfèt, ki presede nipsyalite sa. Ann nou pran yon ti poz mizikal pou nou retounen pou nou pale de kesyon, èske, pou nou reponn a kesyon an avan nou ale, èske Jezi te vin sove limanite vre oubyen èske gon bagay ki rele sove? E n ap pran yon ti pousyè de mizik, paske nou pa gen anpil tan, 47 55 01 55 se nimewo w kapab tape pou antre nan emisyon maten an, pou poze kesyon ke w genyen nan emisyon Kalfou Espirityèl maten an, avèk Israël James, Yvenson Neptune, Audrère Sanon, samdi 4 janvye 2020. Mwen di imedyatman emisyon an fini, pase nan studio nou, pase nan radyo a, nou pral pran kichòy ansanm, medam fidèl oditè. 55 01 55, se nimewo w kapab tape pou rantre nan emisyon Kalfou Espirityèl maten an. Enhen, n ap pale gwo koze, n ap pale de kesyon de Jezi, èske Jezi vin sove limanite? Enhen, fidèl oditè, bonjou, ki kote w ap tande emisyon Kalfou Espirityèl, en? Ah, m ap tande Kalfou Espirityèl Nazon. Nazon, nou salye tout moun k ap koute nou Nazon, e emisyon Kalfou Espirityèl rantre lakay ou maten an. Ki kesyon gen pou nou, en? Bon, m kapab reponn, m kapab di wi, Jezi te vin sove limanite. Wi, Jezi te vin sove limanite. Mèsi zanmi m. Enhen, wi, se sa n ap fè maten an. 47 55 01 55. Èske Jezi te vin sove limanite oubyen Jezi te vin sove yon pèp ki se pèp Izrayèl? Bon, ok, ban m di w. Si w ap pale de pèp Izrayèl la, tout moun konnen ke Kilti Izrayèl la li gen enfliyans sou lemonn pa rapò avèk jan yo pote Bib la pou nou an. Filozofi Jezi a, wi li vin sove limanite paske li vin tounen yon modèl de prèch pou nou tout, pou nou chanje konpòtman vi nou pa rapò jan yo pote l pou nou, jan Labib pote l pou nou. Sa vle di, nou tout kwè, nou tout kwè nan Jezi paske nou leve ladan l depi lè nan lekòl. Ou dotrine nou avè l. Sa vle di, si w dotrine nou avè l, ou gen kilti jwif la pa rapò avèk Labib la. E jan ke w, m pa wè anyen mal jan larelijyon pote Jezi ki mal. Ou pa wè anyen mal? Non. Ban m di w byen, larelijyon pote Jezi mal, Paske nan menm Bib w ap li an, li di ke esklav obeyissez à vos maîtres. Kòman w konprann Bondye lavi an ta vle pou m esklav? Esklavaj nan ki ang ou pran l? Nan ki ang? Moral, sosyal, politik e literè. Ou vle di moral? Sosyal, literè, fizik. Ok. Ou pa kwè ou menm k ap viv la ou pa yon esklav moral? E nou menm wi ki mete m nan esklav moral la avèk Jezi. Non, non, esklav moral la, ou menm ki pa kwè nan Jezi a, ou kwè nan lòt ang la, son nan ang ou kwè Jezi pa vini sove limanite, se yon esklav moral ou ye nan ideyoloji sa ou kwè Jezi pa vin sove limanite. Se pa mwen non ki di Jezi pa vin sove limanite, Labib di sa wi. An men sa vle di se sa pa egzak li ye. Labib di sa, al li pou wè Actes des Apôtres 5, le verset 29 a kontinye kote l di Jezi vin sove pèp li a ki se pèp Izrayèl. An men Izrayèl se pou nou wi. Se nou ki Izrayèl la. Yo, ah monchè, ou pa ka di m Izrayèl monchè, babay, babay fidèl oditè, ou pa ka di m Izrayèl. Ou nan pral di m Izrayèl pa lafwa. Pèmèt. An men wi se sa li ye pa lafwa. Ou pa di m pa la, non monchè, ke pa yon kesyon de lafwa, ou pa di m Izrayèl pa lafwa. Non, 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 sa pa lafwa li ye, pa gen diskite, pa ka diskite sou li. Non, m ka diskite sou li, pa fè sa monchè. Mon ami. An men ki jan w pa diskite sou li a? Non, fò m diskite sou li. Non, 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 non. Non, Jezi a. Ou itilize non Perez. Pa gen emisyon avèk kounye a. Pa gen emisyon avèk kounye a mon frè, pa fè sa. Non, ou itilize non Perez. Nou pa fè yon bagay la ou bezwen reyalize, w ap fè yon mistik, w ap fè yon maji ou itilize non Jezi e l gen efè. Ah, ou byen di wi, lè n ap fè yon maji, n ap fè yon mistik nou site non Jezi e li gen efè. Nou gen lafwa. Hein, padon? Ou kwè ladan li gen lafwa. Se pa lafwa, ou pa ka di m sa. Konpatriyòt. Jésus n'était pas chrétien mon ami frère, fò w konn sa, Jezi pa kretyen. Kòman Jezi pa kretyen? Tout moun ka itilize l, Jezi pa kretyen frè m. Pèmèt ke. Paske lè w di Jezi Kris non, non. Jezi Kris pa kretyen mon ami frère. Non men lè w itilize le mo Jezi Kris. Lè w itilize le mo Jezi Kris, la ou se yon kretyen. Hein? Non, pa di sa. Pa di se paske w itilize mo Jezi Kris ou se yon kretyen. Piske w ap tande. Israël James, allez-y. Wi, alò, frè a ap pale anpil paske se sa yo fè nou. 47 55 01 55 se nimewo w kapab tape pou antre nan emisyon an maten an. Anpil vibrasyon, anpil chalè. Yo foure Jezi. Ann ale non. Yo foure Jezi a nan tèt nou. Donk, ann gade byen aspè mistik Jezi, paske Jezi se yon òm mistik ke l te ye. Donk, misye pral vin. Fidèl oditè emisyon Kalfou Espirityèl, ki kote w ap tande emisyon nou an maten an? Bonjou, mwen salye panèl la. Bonjou. Donk, mwen pa rele pou m poze kesyon non, men m sèlman rele pou m felisite staff la, ou menm Odè Sanon antanke zanmi m. Mèsi, mèsi, sa se vwa Eli Fleurimond. Vwala. Eli Fleurimond, Eli Fleurimond, mizisyen nan legliz evanjelik, ansyen pastè mentnan, sou stati Eli Fleurimond, m tande l ap di konsa, Ogou Feray galonnen pou li. Monchè, fòk mwen di w byen, yo di ke l'âge amène la raison. L'âge amène la raison, mèsi. Vwala. Ebyen m ap tann ou mon frè, ou mèt pale. E nou rive nan yon moman kote ke pou nou pa inyore sa nou genyen. Pa egzanp, le vodou, nou konnen ki enpòtans vodou genyen pou Ayisyen. Donk, nou menm, antanke Ayisyen, nou pa ka inyore vodou a, paske pou nou te gen seremoni Bwa Kayiman, vodou genyen enpòtans, vodou te enkli nan batay la. M te kab di, se yon batay ki te 100% vodou. Donk, e pou n te sòti nan esklavaj, vodou a te ede n sòti ladan l. Mwen kwè ke jodi a nou menm Ayisyen, nou pa ka inyore sa. Donk, vwala, se pa t pou sa m te rele, se pou m te felisite nou, pou m te di ke travay la pa osi fasil, mesye, kenbe la, toujou vini avèk envite sa yo pou eklere pèp la, ok. Mèsi Elie Fleurimond, e n ap tann ou nan emisyon Kalfou Espirityèl yon lè, frè pa m. Pa gen pwoblèm, men ou konnen Audrey kote Audrey ye, fòk mwen la kote m ye, Audrey toujou la. Donk n ap batay ansanm pou n fè wout la. Mèsi, e m swete ke Ogou toujou galonnen pou ou. Pa gen pwoblèm, bòn kontinite. Mèsi mon frè. Alò, pou n ka fè yon ti rale sou kesyon sa, Jezi se yon òm mistik. Frè a di talè a, lè w rele Jezi, gen efè ki fèt. Wi, efè ap fèt. Paske misye te inisye menm jan avè nou. E se pa nenpòt moun tou ki pral rele Jezi sa pou efè sa fèt. Sa se youn nan bagay pou yo konprann Izrayèl. Se pa nenpòt moun k ap di Jezi an pou l fèt. Trè byen. Jezi inisye a 12 an. A 12 an, lè li ann Ejip. Ann Ejip. Donk Jezi, tout 40 an, 40 jou ke nou pa wè Jezi yo, Jezi se nan nivo mistik li te ye. Èske ou vwaye? Mentnan, tout 13, 14, 15 an nou pa wè Jezi, Jezi se bagay. Non sèlman Fidèl oditè, bonjou. Ki kote w ap tande emisyon Kalfou Espirityèl? M ap tande nou Jalouzi. Jalouzi, ankò yn fwa, nou salye tout moun k ap tande nou Jalouzi. Hein? Kisa w gen pou nou nan emisyon maten an? Anfèt, kesyon m genyen, e pa vrèman yon kesyon, se plis yon elaborasyon m ap fè. Menm si m wè ke nou poko pote anyen avèk kesyon m te pale de. Wi, kesyon an, la fille, la première fille de Joseph et Marie, li rele Salomé, mon frère, hein. Wi. Dakò. Ok. Wi, men sa ke m te vle di, yo wè nou plis, tankou pèp ayisyen menm. Mwen menm, selon rechèch mwen, m wè ke nou konsidere tankou le tribu perdu d'Israël. Paske lè n ap pran, menm si pafwa mwen menm m konn ap eseye gade èske se pa yon politik pou yo eseye mete nwa yo nan esklavaj mantal, m te wè ke, selon rechèch ke m fè, m wè ke yo konsidere nou, nou menm, lè n t ap pran istwa Moyiz, kote ke li te, kòman m te ka di sa, lè pitit li a te wè l toutouni, li te modi l. Lè l te modi pitit li an, yo te di ke pitit sa a, misye te ale lwen. E kote l te ale a, se te yon kote ke, kote nou te depouvi de melanin nou. An nou rezime mon frè, paske nou bezwen fini vit, lè yo ap avanse sou nou, rezime sa w t ap di an frè pa mwen. Ok, men sa m te vle di, èske vrèman, paske le pèp nwa, èske li pa sòti de desandans fils de Moïse, sa m pa raple m non l, ki te Moïse te modi, kote ke l te depouvi de melanin nan, èske se pa la nou menm pèp ayisyen nou sòti? Paske si n ap gade, n ap wè pèp afriken an, yo plis jwif, yo priye solèy, epi nou menm nou plis santre sou la christianisme. Bon, paske se pa la ke n sòti nou menm? Ok, dakò, dakò, mèsi frè, mèsi. Pèmèt ke m di, pèmèt ke m di yon bagay, m ap fè, m kapab di d'une pierre deux coups, avèk oditè ki t ap koute nou du côté de Nazon, ke nou salye tout moun Nazon, Nazon yo, ensi ke tout moun Jalouzi. Sa fè byen. E ou konn poukisa m renmen sa? Gen anpil pwotestan k ap tande emisyon an, apre ki toujou rele m pou di m ke poukisa m fè yon emisyon konsa, m toujou di yo poukisa yo tande emisyon an, yo toujou di m paske gon bagay y ap chèche nan emisyon an. Sa fè m anpil plezi. Ou mèt kontinye frè pa m. M ap di ke nan yon sans, kote ke w di Jezi te vini pou sove limanite, je dirais oui. An menm tan, m ap di non. Le pourquoi? Paske jan ke nou konnen Bib lan di l ke Jezi te vini pou l sove moun pa l. E piske moun pa l yo refize l, yo repouse l, yo repouse l, yo voye l ba nou. Li gaye. Li di bon, li gaye. N ap di ke sosyalman, wi, si ke ou t ap tande emisyon an byen o debi, w ap wè ke Jezi se yon revolisyonè ke li ye. Mentnan, lòske aprè lenvansyon de lenprimri avèk Gutenberg, nou pral wè ke premye liv yo pral enprime se Labib. Labib. Lenvansyon de lenprimri li pa fèt par le jeu du hasard. E w ap wè ke sivilizasyon oksidantal la se yon sivilizasyon ekrit ki non oral. Loraliti, yo pa pwone l. Se s ki fè ke w ap wè ke yo bay enpòtans anpil a ledikasyon, a lasyans, etsetera. Ebyen, lòske yo fin enprime Labib, yo pral pèmèt aske diplikasyon kapab fèt e tradiksyon pral fèt, kote ke yo pral etann le christianisme dans le but pou pèmèt aske yo kapab kolonize, alyene, Alyenasyon sa a ki pral fèt d'une manière mentale au prime abord, et par la suite nou pral wè ke du moment ke mantalman yo kolonize w, ebyen yo domine w, yo kontwole w, yo kapab fè sa ke yo vle ansanm avèk ou. Jounen jodi a la, nenpòt pastè lan kapab di fidèl li yo, ann ale nan lanmè, nou pral lage kò nou nan lanmè pou n mouri n al jwenn Jezi, y ap fè l. Paske yo alyene. Ebyen, n ap di ke se sa, jounen jodi a la, à l'intérieur de l'émission Kalfou Spirituel, n ap pèmèt aske w kapab konprann kiyès ou ye an reyalite. Paske la doktrinalite, li vini avèk le christianisme kòm etan sistèm. Men Jésus en soi n'était pas christianiste. Pou n di ke, pretandan ke w ap di ke évoquer le nom de Jésus, parler de Jésus, Jésus vin sove nou tout, Jésus pa t vini pou l sove nou tout. Jounen jodi a, jan ke frè lan te vini sot evoke l talè a la, n ap di ke. Fidèl oditè, bonjou, ki kote w ap tande emisyon Kalfou Espirityèl, hein? M ap koute emisyon Kalfou Espirityèl, Pènye. Pènye, nou salye tout moun k ap tande nou Pènye, se yon plezi pou nou rantre avèk anpil enèji lakay ou, hein. Ki kesyon w gen pou nou maten an nan emisyon an, hein? Kesyon m gen pou ou, kòmsi nou di Jezi Kris se nwa, m ta renmen konnen nan ki kontèks nou di. Nan ki kontèks Jezi Kris se nwa? Wi. Ok, dakò, mèsi frè m. Nou gen pou n reponn a kesyon sa pou ou. Wi, pou ke mwen boukle bouk entèvansyon an. Menm si lè a gentan rive, men n ap eseye di w nan ki kontèks Jezi Kris son nwa. N ap di ke Jezi an swa, li enpòtan aske yon moun kapab eseye konprann lavi de Jezi, olye ke ou eseye pran l jan ke yo ba ou la. Paske gen anpil aspè ki kache. Konprann lavi de Jezi antanke espirityèl. Espirityèl. Ah, nou menm nou envoke le nom de Jésus, se paske Jezi se tankou Oumra Michael Ivanov. Anfèt. Jezi son òm trè espirityèl. Trè espirityèl. Hein? E son dimansyon. E son òm ki te renmen kilti l. Piske ou di sa, anfèt, piske ou di sa, m ta pral rive nan aspè, anfèt, mistik de la vie de Jésus ke Ivanov pale de li, pou di ke le Christ se yon dimansyon. Son dimansyon espirityèl li ye, son nivo. Anfèt, Jezi te rive nan dimansyon sa a. Paske Kris lan son chapo ke li ye. Nòmal. Se menm jan lè yon nèg rive nan 33èm nivo l gon non, ebyen Jezi te rive nan degre li, ebyen yo pouse l mo Kris lan, e m pa vle pale, si m ta vle m pale, m ta di lakwa yo bay Jezi a, se pou li pa gen rapò avèk afè. Sa e gwo koze, gwo koze. Anfèt, se dimansyon sa a, e n ap di ke. Te kite Izrayèl fon ti avanse. Paske Jezi, nèg yo di li mouri pou ou, Jezi e koze pa l li t ap regle. Se koze pa l li fè. Donk Jezi pral pran 18èm degre. Pa pale de sa, mwen, ah, monchè, ah, monchè, Israël. Il pleut Israël, il pleut Israël, il pleut. Donk kanmenm, nou fè pèp la konn sa. Israël, il pleut, il pleut, il pleut. Pa di sa, paske si w pral di 18èm nan, w ap bay mo a tou, papa. Fidèl oditè, bonjou, ki kote w ap tande emisyon Kalfou Espirityèl? Alo, bonjou. Alo. Wi, bonjou. Ki kote w ap tande emisyon Kalfou Espirityèl maten an? Petyonvil. Petyonvil. Ki kesyon w gen pou nou? Wi, kesyon pa m. Ekate, ekate reseptè la, silvouplè. Kesyon pa m nan. Nou di Jezi Kris se yon senp òm li ye, aktyèlman, ki bò l ap viv la? Ki bò Jezi Kris ap viv? Wi. Mèsi pou kesyon an. N ap reponn ou talè. Ok. Paske pa bliye ke se yon senp òm ki mouri. Menm jan si m mouri, dirèkteman m pral viv nan yon mond. Nan yon mond. Ok? Donk Jezi se menm jan avèk nou tout ke l te ye. Jezi dans un monde. Donk li travèse mond pa l la. Li travèse mond pa l la. Donk mwen m gen pou m al jwenn li lè m mouri tou. Lè m mouri tou. Jésus se trouve dans le monde des esprits. Très bien. Là où se trouvent tous les grands. Men kounya la, ou pral di m èske l nan syèl? Kesyon de syèl la se yon envansyon ke l ye. Vwala, se la m pa vle rive. Se la m pa vle rive, fidèl oditè. Kesyon de syèl la, paradi, se yon envansyon ke li ye. E la, jan ke ou vini avèk mo syèl la, m panse ke n kapab tou antre nan kesyon lanfè e paradi a, rapid vit pou nou fini emisyon an, paske nou te gentan pale de li. Pale de sa. E poukisa m di sa, fidèl oditè? M di ke li, kote l ye dans le monde des esprits. Sa vle di li nan odela ke nou pa vle itilize kesyon de syèl e tè. Paske syèl la, le ciel ne se trouve ni en haut ni en bas, ni à gauche ni à droite. Le ciel se trouve en nous. Et laisse-moi vous dire que le ciel c'est une dimension. E fòk ou nan dimansyon sa pou konprann sa k rele syèl la. Mentnan nou di ke n ap pale de kesyon de lanfè e le paradi, èske gon bagay ki rele lanfè e le paradi, James Israël? E lanfè, paradi. Donk, lè nèg yo te vini sou tè a pou yo te krisyanize nou, yo te met sa nan tèt nou. Asavwa, lè esklav yo t ap lage kò yo nan lanmè sou bato negriye, donk, nèg yo kanpe bato a pou yo di, mesye, atansyon! Ou wè si nou lage kò nou nan lanmè a, nou pral dirèkteman nan lanfè. Men depi n al asepte al travay pou mwen nan koloni an, pou m bat nou, pou m fè nou tout bagay, nou pral nan paradi dwat. Nou pral viv etènèlman. Nou pral viv etènèlman. Donk, se yon fason pou m di w ke yo vin avèk lanfè a paradi an, se pou lè nwa. pour les pays pauvres. Men kesyon lanfè paradi, èske pa sou tè a li ye? E ban m pa konn si frè Yvenson gon bagay l ap di sou kesyon de lanfè le paradis an avan ke. M ap di ke mond enfènal la e mond paradizyak la, ce sont des mondes inventés par l'Occident. E se yon konsepsyon pou pèmèt aske yo kapab, jan ke genyen Aimé Césaire ki pale en ces termes, li di ke on nous a inculqué la peur, on nous a imprégné de ce sentiment qu'est la peur. Maintenant, lorsque yo vini avèk kesyon lanfè lan, se pou fè w pè. Yo vini avèk kesyon dyab, se pou fè w pè, pou di, bon, puisqu'il y a un enfer à éviter, en fait, pèmèt ke pandan ke m vivan, m fè chwa paradi a. E chwa paradi a, yo di w ke gon sèl chemen pou jwenn paradi a, se swiv fò kretyen. Se fò kretyen. E pou se fè, ebyen, puiske m ap evite le paradis, en fait, mwen krisyanize tèt mwen, epi m antre m nan relijyon sa, m antre m nan kredo sa, m antre m nan kwayans sa, epi mwen swiv yo. Ban m reponn. L'enfer, en fait, n'existe. Frè James, frè James Israël, pandan ke kou yo ap vin nan tèt mwen, ban m reponn avèk fidèl oditè ki te di kòman ke nou di Jezi son nwa. Jeneralman, lè n ap retrase lavi nou, daprè sa Labib ba nou, nou soti nan desandan de Kam. Otrefwa, an ebre, Kam sinifi charbon, oubyen chabonye. Kam sinifi nwa. E, tande byen wi, lè Jezi fèt, y ap chèche tiye Jezi, yo di nou, yon anj parèt, li di avèk Yosèf, ki se Jozèf, pran pitit la ale ann Ejip avè l. Se ke al sere ann Ejip. E tout desandan ejipsyèn yo alepòk yo te nwa. Si yo te di l al sere ann Ejip, si Jezi pa t nwa, l pa te ka al sere ann Ejip. Paske si li menm li te blan, sa vle di si li menm li te blan, li te inik blan ki genyen, jodi a n ap fè yon emisyon espesyal, si se inik blan ke Jezi te ye, li pa ta kapab al sere ann Ejip, al refijye ann Ejip. Anfèt, li t ap yon entri. Li t ap yon entri pami Ejipsyen yo. Ebyen, piske Ejipsyen yo se te nwa ke yo ye, nou, Jezi soti nan desandan de Kam, Desandan de Kam nan se li menm ki pral bay desandan de David. E pa bliye, yo di ke nan liv d'Ezayi, ke pitit sa a, l ap soti nan desandan de David. E si nou retrase David soti nan Kam, ebyen Kam nan ki se chabon, ki se nwa, imedyatman David son nwa. E imedyatman ke l ale ann Ejip, se paske l te gen koulè manman l, papa l, te gen koulè ejipsyen yo, ki fè l te fè ke kache la. Kisa k pral pase? E si w ap menm li Ezayi 53, Menm si yo pa site le mot noir, men w ap jwenn li wi. Fidèl oditè ki te poze, ki te di èske Jezi se nwa? Al li Ezayi 53. Yo pral di ke ce fils là n'a ni beauté, ni éclat pour attirer les hommes. Sa vle di, m pa vle itilize le mot. Si ke n antre nan, nou ta pran Cantique des cantiques. Cantique des cantiques ki di je suis noir. Je suis noir. C'est le soleil qui m'a brûlé. Cantique des cantiques 5 vèsè 4 la kontinye. Mais je suis noir, mais je suis belle. Je suis, men n ap di ke, e konektè lojik ke yo itilize a, yo montre w se yon konektè lojik de kontradiksyon pou kapab diminye an fèt la valè kolorifik de sèt espès imèn ke nou kapab di nwa lan. N ap di ke se pa je suis belle mais je suis noire, je suis belle et je suis noire. Je suis fille de Jérusalem. An fèt, pou n di ke Jérusalem, jan ke nou toujou ap di, se la site de Dieu. Piske nou genyen, e jodi a n ap monte gwoup emisyon Kalfou Espirityèl. Zanmi, si w ta anvi fè pati de gwoup emisyon Kalfou Espirityèl, ou kapab ekri mwen sou 44 16 29 66, 44 16 29 66, se nimewo pa m ke w kapab rele mwen. Fò m di nou ke moun k ap fè pati de gwoup la, m ap voye yon foto pou nou. Yon foto de Sen Michèl ke yo voye pou mwen soti a Wòm. Nou konn wè Sen Michèl la, se Sen Michèl la ki wouj, Satan nwa. Ebyen nan sa yo voye ban mwen ki soti a Wòm nan, Sen Michèl la nwa, se Satan k wouj. Sa vle di ke kesyon de nwa, se yon fason yo ba w nwa pou yo di ke depi w nwa, ou se dyab. Monchè, e sa non, w ap byen pale. Non, ou konnen, ou konnen n fè rechèch, papa. Pa bliye si n ap pran kote Jezi soti an Afrik, nou gentan konprann ke l ap nwa. Sa se premye apwòch. Dezyèm apwòch, nou pral gade dirèkteman avèk levolisyon de Konstantinòp ki pral pran tout sa legliz katolik gen, ki pral transfòme l an blan. E finalman, tout sen yo se yo nwa. Pa egzanp, ou wè Freda, jan yo prezante l nan kesyon an, se yon fanm nwa li ye. Yo tout nèt se nwa yo te ye, se pa la swit yo pral vin transfòme yo an wouj. Brèf, sa non. Avan ke nou fini, m pral bay kèlke dokiman, petèt moun ka al fè kèk rechèch sou yo, ki nan Labib. Nan Labib dayè. Nou gen 4 minit pou nou fini, frè mwen. Pa egzanp, il y a le premier livre d'Adam et Ève. Moun ka al fè rechèch sou sa. Se Jenèz? Et le second livre d'Adam et Ève, le livre des secrets d'Enoch, les psaumes de Salomon, Ou p ap jwenn li. Les ordres de Salomon, Ou p ap jwenn li. La lettre de Aristéas, Ou p ap jwenn li, frè m, nan Labib. Le quatrième livre de Maccabées, l'histoire Aïka, Testament des 12 patriarches, Ou p ap jwenn li nan Labib la. Testament de Ruben, Testament de Siméon, Testament de Lévi, Ou p ap jwenn li, frè. Testament de Juda, Testament d'Issachar, Testament Zaboulon, Testament de Dan, Testament de Naphtali, Testament de Gad, Testament de d'Azer, Testament de Joseph, Testament de Benjamin, le livre du juste, l'évangile de Marie. Donk se yon ekip dokiman. Ou p ap jwenn yo, paske n ap pataje yo nan gwoup lan. N ap pataje yo nan gwoup Kalfou Espirityèl. Al li, epi n ap konn kiyès ki Jezi, n ap konn istwa. Men, youn nan premye liv m ta kontan ke moun yo al fè rechèch sou li. Li rele Pierre Novacic. Li titre Le mensonge universel, ke te pral montre w ke la Bible c'est un plagiat des textes sumériens. Le mensonge universel. Fidèl oditè, se la ke E pa bliye pa bliye labouyi an, nou di ou kapab rive nan Dèlma 97 lan, ou rele mwen sou 44 16 29 66 pou kapab vin pran ti labouyi w maten avèk emisyon Kalfou Espirityèl. Anfèt, nan Zangi, Zangi Metafizik, se te yon plezi, anfèt, pou ke nou te kapab pataje panèl sa, ansanm avèk Audrère Sanon, frè Mèt Audrère Sanon, gran konplis komisè de lòd, de lekilib nan Zangi Metafizik, anfèt, ki pèmèt aske nou kapab gen yon si bèl emisyon Kalfou Spirituel, nou salye PDG Radyo a, ki se gran konplis Konseye de lòd. Frè Sanon, Frè Sanon, mon frè. Gon moun ki mande m èske Jezi se yon malfèktè l te ye. Nou pa reponn nan lòt emisyon. Lòt emisyon, Pou m fini, m ap fini avèk kesyon de lanfè a. Mezanmi fidèl oditè, le véritable mot de l'enfer en hébreu c'est Hadès. Hadès en hébreu signifie tombeau. Dans la traduction Septante de Vulgate de Saint Jérôme, yo pa jwenn le mot Hadès, yo mete enfer. Ebyen, lè w gen enfer, le verbe dérivé du mot enfer se enfermer. Ebyen, enfermer ki pral ba w enfermum, enfermum ki se le tombeau, tout moun va passer par l'enfer. E si w al li 1 Pierre kote yo di Jésus-Christ qui sera notre juge à la fin, lui aussi, il était descendu aux enfers. Kèlkeswa w se pastè, kèlkeswa w se pè, kèlkeswa w se malfektè jan yo di an, kèlkeswa w se mason w ap pase pa lanfè, bawon ap kondwi w kanmenm. Mèsi. Gran konplis entandan Nou salye gran konplis entandan, nou salye gran konplis sirentandan, nou salye tout staf zangi an ki deja la pou prepare labouyi an. Mèsi avèk Israël du kote goch, ebyen mwen salye w ant le kè e le konpa pou bèl emisyon sa maten an, emisyon kalfou espirityèl, nou bay yon lòt randevou pou samdi nan menm lè a 6 è pou nou kapab ba w levanjil la, ba w bòn pawòl lan ki se pawòl des spirituels. Quant à moi même, je reste et je demeure le spiritualiste dans le monde. Au revoir.